Bonswa, bèl timoun. Demwazèl. Wi, m ka ede w, silteplè? M pa konnen si m deranje w. Non. Kòm m pa deranje w, m panse m ka fè ti chita. Wi. Mèsi kanmenm. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Wi, m panse sa. Sa fè bay de tan, wi, depi m kwè ke m te kwaze vizaj sa a kèlke pa. E vre? Ou pa raple w yon vizaj konsa? Ah! E ou ki te kwaze m nan kafou anba a? Jisteman. Ok, m sonje. Anfèt, m vrèman kontan rejwenn ou la ankò jodi a. Sa ka rive ke se chans pa m. Kwaze yon moun tankou w de fwa nan vi a pa fasil non. E vre? Reyèlman. Serye? Ou kapab di m ki kote w ap viv, èske e sou tè a oubyen nan syèl? Youn ladan yo. Non, paske se premye fwa nan vi m wi m wè zanj. Ou ka kanpe pawòl ou a? Kòman sa menm poukisa? M panse w te bezwen m. Ah. Jisteman ou konnen avan tout bagay fòk ou toujou felisite moun nan pou bote l pou tou sa. W ap bay kalte m. Hey! M pa kwè ke m ba w manti ou pa. Bon e kòman w te vin la on demwazèl? Ou bezwen yo bat mwen? M pa gen kò pou m pran baton non, genlè pa wè sa. Ah chè, kouzin mwen. Kouzin ou? Wi. Ah bon? M toujou mennen l la. Fason m wè w t ap mete l chita a? Se konsa l ye. Ou pran m pou kèk bebe? Bon, antoulèka, kòm ou di m ou pa anvi pran baton, e dènyèman m te kwaze w la ou te di m ke w pa gen telefòn, ou p ap ka ban m nimewo w. Non, manmi pa ban m telefòn. Pwomèt mwen ke m ap rewè w ankò. M pa ka pwomèt ou sa, men e chak jou m etidye la, chak lè m sot lekòl, m vin fè devwa la. Ki pa yon pwoblèm mwen. M toujou wè isi a la, m toujou vin ansanm avèk kouzin mwen, dèfwa la m pou kò m, tou sa. Kouzin ou? Reyèlman. Ok. Ou pa wè nou sanble, ou pa wè nou gen menm koulè? Ah bon wi. Toulèka, mèsi kanmenm paske w pèmèt mwen chita bò kote w la. Ah ok, mèsi osi. Dakò. Dakò. Kouzin li. Ban m ale. M pa koute. Baby, tout tan sa? Ah, m tèlman deranje la, anfen. Sa gen la? Yon grav pwoblèm la. Kisa li la? Jan m te vini pou menm jwè mwen avè w la a. Kisa gen la? Ah, m gen règ mwen cheri. Jan bay tèt pwoblèm pou sa, babe. Ah cheri, bagay lan deranje m. Ah cheri doudou. Men se yon bagay k ap fè tout yon ane sou 3, 4 jou alèz, 5 jou. Epi w ap pran pasyans. Ah, sa de, jan m te vini pou m byen pase avèk ou la a. Men sa pa yon pwoblèm. E premye fwa w ta pral enjoy ou avè m? Non, e pa premye fwa, men m te anvi sa. E ou menm, ou pa t anvi sa tou? Ou konnen m toujou anvi sa. Depi m wè w sèlman m wè kabann. Poukisa w oblije ap pale anpil? Ah, m fache w ap fè m soule kounya a. Sa vle di, menm anyen nou p ap menm gentan bwè menm? Non cheri, m p ap gentan. Sitou m pa t mache avèk anyen. Men ou konnen cheri, m toujou fè rezèv nan sa w ban mwen. Non cheri, m p ap ka rete, m prale. Ok baby, ann ale, sa pa pwoblèm. Dakò. Dat sa manzè pa janm vini menn. M ta diske m ba l on lè menn. Cheri, tann dat m ap tann ou la. M te okipe, m pa t fè w ale. Oh, konsa menm cheri. Ou parèt ou bouche je m. Donk la, si m te vire la kounye a, m panse kèk moun ki t ap fè m bagay. Ou te konn byen fè m. Men cheri, men e pa konsa m pa t atann ke w t ap vini konsa pou bouche je m. Sa deranje w? Non, pa deranje m baby. Alexa, kòman ou ye? Ou vrèman bèl wi. Alexa, m konnen ki gen makiyaj la non, ki fè w pran tout tan sa. Demwazèl. Damn! Sa m la mesye. Vicky, Vicky. Bro, sa k pase? Koze men, chita non frè. Depi deyò a m tande w ap pale men, sa w genyen menn? Konnen papa, ti nèg ap panse, ou konn pale. M panse on pwoblèm ou genyen frè, m panse gon moun la avè w menn. Nan kay isit gen afè gen moun ankò frè m. Men sa w genyen menn, m wè w lwen, m depi la m wè w kage, w ap bay. Chè baz, ann pale, sa k genyen, sa k rete bro? Ah, di m sa w genyen anvan papa. Baz, on ti fanm k ap domine m. Oh! Kiyès? Domine m konnen an wi. Wè m pa renmn ka ri la. Oh! Bay si madoche konsa lap gen dans sou wi konsa. Wow Babe, ou konnen ke m pa janm sispann panse avè w. Depi kilè w te rekonèt mwen? Bon, cheri, m pa bezwen gen yon dat ki vrèman lwen, ki vrèman ekate pou m ka panse avè w non cheri. Depi lè ke m te rekonèt ou sou wout lan baby, ou pa janm sòti nan may mwen non. Chak tan m ap panse cheri, se ou ki vin nan panse m wi. Ou ka fè m ri. Se pa sa cheri, ou vrèman bèl. Ou konnen m vrèman enpasyan pou m pwofite w cheri. Vrèman? Wi babe. So, anfen, se kòmsi oparavan m pa t janm respire. Wow, cheri, ou santi w twò elwanye m babe. Tanpri, ann se nan bra m. Yo, m kwaze avè l yon premye fwa, m pale avè l. Mande manzè nimewo l. Tale frè m, tale, banm drese m pa banm pran zen. Anyen pa tonbe. M tounen kwaze avèk manzè dènyèman, pandan m soti avè Sen Doudou. Al nan yon ti bar baz. Mas wi fèt. Lè m rive menn, depi lè m ap antre a m wè fanm nan. M fikse l. Sen Doudou pa konprann anyen. Sen Doudou vin di m li gen pipi, li pa. Lè l deplase, yon sèl deplase a yon fwa. Byen rapid m pale avè l. Met may, met may, fanm nan di m o mwane, ou avè fanm ou la, avè. M pa fè ou di le kouzin ou. Ou ap di le kouzin ou. Ou jwenn mo a. Li strese ou mennen l bwè de byè. Ou jwenn mo a, menm kouzin ki te mete m nan cho a menm mo a m di. Ah, son kouzin, ah, bon, kouzin sa papa. Talè, talè. N ap vin sou dosye sa. Si kite m di w bagay la, n ap vin sou sa. Met may, met may, di, mande fanm nimewo, fanm di m l pa gen telefòn, fanmi timoun lekòl. Pwoblèm, frè. Kounya la, m ap panse, sa m ap panse a, se kwaze m te kwaze l premye fwa a. Kwazman dezyèm fwa, epi kounya fanm nan di m, men kote m ap jwenn li nan bar kote m te kwaze l la, e la l toujou al. Men granmoun sou tande papa, yon fanm pa kab fè w sa. Men pa sa, e pa sa k ap ban m pwoblèm nan non men. Ou konnen fanm nan te ka ban m pwoblèm konsa? Oh, m ta di men granmoun sou piti, m pa konn sa k ap pase konsa monchè. Se game ki t ap jwe devan 2 je w la tande. Wi frè m! Sa k pase menm? M ta ale baz. Yow! Bon tande tande, manzè a tout bon wi menn. Manzè devan je nou la menn pou manzè fè yon aksyon konsa. Baz pa m! Chè ban m, ban m ba ou tande ou pa t la. Pale avè l baz, pale avè l. Wè jan l t ap dekwat. Kouzen. Kouzen, kouzen. Kouzen. Ou genlè pa t wè jan m t ap gade l la, m gade l konsa. Non, m santi m santi w di l kèk mo. Nan kè m. Ah. M di l betiz yo nan kè m, m pa menm pè. Oh, baz, kote bagay la vin pi mal nan menm nan, ou fin ale epi se lè Jembi di. Bon, lè m rive la, e pa de manje m pa manje pou nou non. Si l pa mande nou, m pran nan chita la, e chans wi. Baz pa m di se pandan jan li di yo e li kouzin ou men ou pa t janm di m sa, se sela, patati patata, o. Ou konnen. M di wi frè m. M pa wè sa m pa di, m di wi frè m. Jan w tande a, kouzin mwen, m di poukisa w poze tout kesyon sa yo, kouzin mwen. Ou nan son, nan son nèt frè m. Ou reziye w. Se di mwen anben, kouzin w, m di anben, kouzen m ap jere kouzin ou pou w pa gen pwoblèm. Lè l di m li prale, li mande fanm nan pou l al avè l. Fanm nan di non. Fanm nan vin jere kouzen. Kite m jere. M ap jere dosye m. Wi, m ap jere dosye m. Se yon bagay m vin jere. Kite m jere la kouzen. M ap tounen. Wow, e ou aprann bo cheri? Kilè ou pa alèz? Pa vrèman non baby. M twouve w twò cho. Wow cheri, kòman w ta vle ke m pa bò kote w pou m pa cho? Humm? So, paske on ki nèg ki ta bò kote w cheri, ki ta jwenn kontak ou, ki ta pale ansanm avè w, ki pa ta prese posede w baby? Ou menm! M vle w pa twò cho konsa, ou twò cho. Men m enpasyan cheri, m vrèman enpasyan. Wow, ou vrèman manke m nan vi m cheri. Franchman, je t'aime. Moi aussi je t'aime. Dènye kou pou touye koukou a. Misye ale! Nan pale anpil m ale pou m fè zen. Fanm nan di m pa fè zen cheri se sa n te vin jere ann jere l. M tou al fè l peye sa l t ap di yo. An sotan, premye je m jwenn ki chita la, Jamie. Oh shit! Oh shit! Yo, yo, yo! David, sa k gen la Zoe? Yeah, yeah, man, sa k regle? Ah, ou konnen nèg la, man. Kòman baby yo ye dèyè a la? Ah, monchè, m gen plis ke 2 semèn depi m Ayiti, man. Ou konnen fò m vin wè baz, zanmi yo, man. Medam mwen yo, m pa ka kite yo sèl, epi manman m Ayiti, man. M pa ka ret tout tan m dèyè a. Anben ok, lè w antre w a fè m siy n a pale plis baz. Yeah, respè bro. Ah ok, m ap di misye sa. Yeah, m ap di misye sa, pa gen pwoblèm. Bonswa. Kiyès sa menm? Oh, Melissa baby. Melissa. Sonje m konn yon moun konsa nan rèv mwen, Melissa, Melissa. Ou rekonèt mwen? Of course. Of course. Ok, sa w genyen? Melissa. Ah, baby se ou m te vin wè cheri. Men mwen. Oh oh, m pa ka vin wè w. Kòman? Ou vin wè m poukisa? Oh, ou gen yon relasyon avè m? Ou anvi wè m? Wi. Mwen m bliye egzistans ou wi. Sa k ap pase w la cheri? Pa manyen m, pa manyen m non men. Shit. Baby, poze ma ou cheri. Men t'inquiète baby. Sa k ap pran w konsa? Sa poko janm anyen. Fanm nan soti. Fanm nan tou sot an mo nan bouch li la. Don! An arive men Jamie. Jamie di m, ou ta di m pa jwe ras kabrit li ye. M tèlman sezi, m silans, m pa ka pale. Misye vire, lè fanm nan soti a, misye fin gad fanm nan, misye ale. Cheri, sa k ap pase w konsa? Cheri, e vini m vini pou m mande w padon yon kòkòt. Oh, oh, sa k gen la? Kisa w fè m? Ou pa fè m anyen, pa manyen m, pa manyen m. Oh. Cheri, Talè, voye w, voye w menn, voye w, voye w. Sa k ap pase w konsa? Gade m poze m, m ap pran ti van menn, yo, manzè sot kote l soti, padon, vini, sesi, Cheri, padon, pa manyen m, pa manyen m. Pa goumen cheri. Depi lè a m pa janm soti non. Dènyèman, on ti soti m fè, m pa konn ki van k te pran m, on bagay m al jere pandan m soti, m al tonbe sou on bagay m pa bezwen di w. Bagay sa pi bon sou sa m t al tonbe a pi bon. Fò w rele misye papa. Bon, kote w soti? Sa w ap di konsa cheri? Gad kote. kite m poze m wi, m ap pran bon ti van m, asasen an sot kote l soti. Ah, baby, Pa manyen m, baby, baby. Wow, sa k ap pran konsa? M bouke wè baby sa yo nan telefòn. Lè w te konn voye yo ban mwen ap poste foto ti kò, fè grimas epi lajan m ap antre vin boule la vagabon Pòtoprens. Ah chéri. Yo pa manyen m, pa manyen m menn. Ah cool. E paske m pa nèg ki renmen leve men m sou fanm wi. Ah chéri, sa w di konsa? Ou t ap pran plizyè pataswèl la. W ap fè grimas ap manyen m, fè kòmsi yon bagay serye wi. Yo, si w gon bagay w ap di, di l pou ale. Paske m kòmanse santi m kòmanse santi m nwi, ou kanpe bò kote m nan la, m santi m toumante menn. Ah cool. M vini la chéri, se jis pou m mande w padon. Pou m montre w ke m seryez nan sa m ap fè yo. Ah, ou seryez nan sa w ap fè yo? Non, m wè w seryez vre wi. Ou byen pase, bèl plezi. Ah bebou, m ap mete ajenou pou m mande w padon cheri. Ajenou, tè an pou ou, jenou pou ou, met ajenou si w vle. Ah bebou, sa w ap di konsa? Se mwen k ap mande w padon wi. Fè sa w vle cheri, fè sa w vle. M vle pou nou rete, pou nou viv, pou nou kontinye vi nou nèt. E vre? Wi cheri. Ou konprann sa w di an? Wi m konprann. On nèg ki sot ba w sou vant yon lòt nèg wi. Ah bebou. Ou di e kouzon an fèt wi. Ah please baby. Blòdè m ankò wi. Please. Please kisa? M pa konprann mo anglè a. Ah chéri m ap mete ajenou M pa speak baby, m pa speak. Jenou pou ou, papye a pou ou, fè sa w vle. Baby, m mande w padon. M jire sou vi m, sa pa gen dwa fèt ankò baby. Silteplè, padone m. Kèt. Pou kòb m depanse nan mouda fanm sa mesye, kòb mwen yo pap pase anven. M pral padone w cheri, pa okipe. Nou pap kite fanm kraze baz la konsa non men. On fanm vin fon kaka menm. M pa kwè misye pral vin pran pòz kanpe dan l, fò rele misye pou di misye. Kòm e fanm nan ki te gentan baw tit kouzen ou pat ka fè anyen men ou tap tounen jou ba li bat sou men menn ba nèg ou may menn pou nèg la Baz depi wè lè sak depi pase lè a. misye fin ale a m di w m pa soti e m pa renmen wè misye sa vle di m pa Fò rele nèg la menn. Bagay la genlè ap domine misye. Bon sak di bat fanm nèg la pou l te marye menn. Yow men mwen menm m pat konn bagay konsa non menn fanm nan pat janm di m li te gen nèg non menn. Non men ou pat bezwen konnen men imedyatman misye di w sa menn. Kòm ou te gentan la ou te gentan oblije aksepte sak fèt la. Fò met nèg la sou menl pou di nèg la. Kòman w konnen m te fè l? An kwazan, an kwazan an woulan. Èske w konprann? An kwazan an woulan. An kwazan an woulan non. An tcheke, an tcheke djembe nan men la. Yeah, m ap fon fason. M al pale a misye. Lè m rive kote l la. M ap tou al avan, n ale. Se kesyon de, sa se pa l, li pa vle tou frè m. Ou met nan mwen menm wi papa, kote m konn. Sa pa vle, bon misye konn ba yo ras kabrit yo deja. Sa nou bezwen rete konsa la menm. On rastaman pa on jwèt. Deja menm, on fanm pa ka kraze bagay. Ban m di w yon bagay. Ou wè sa m pral di w lan? Sa l ye la baby? Mete l nan kran ou. M ap fè kè w kontan. M ap padone w. Men avèk yon kondisyon. Piga m janm tande w nan griyen dan. Twò rete menm. Ban m jere, ban m jere bagay sa menm. M pap twò ret deyò non. Kat la te konn bay, m pap twò rete menm. Cheri ou te manke m. Mèsi. Atansyon, konnen m ta gou anpil. Vrèman? Mwen menm tou cheri. Banm di w depi dèyè yo mwen ke sa w fè nou pral tou pase moman. An alò.